m manti? M ap tann ou la lontan wi. Ou konnen pitit m ap sot lwen, ou konnen m ap prese pou m vini ou menm, paske m konnen m pa ka ba w twòp reta. Kounya la gade m gen bon ti reta la wi. Anpil. E mennaj la menm kòman l ye di non? Li anfòm. N ap prepare tout bagay. E maryaj la menm gen se pil bagay ki gentan prepare. Tout bagay nèt. Sa w di m la, humm tèt chaje. Mwen m gade mwen m la gade m prepare tout bagay mwen la menm gen se pou maryaj la wi. M konn sa mwen. Ah. Tou la ka pitit. M tou pote yon ti ji pou ou pou w bwè. Pitit an ak bon ti ji pitit pa he. Fòk nou rafrechi kè a. Alò lè w vin pale konsa, fò w bon ti bagay pase. On myèl wi. Oh! Talè, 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 sa k pase la Faline? On myèl wi pitit, on myèl wi. Talè pou m mòde w nan bouch wi zanmi m wi m pa vle w pran nan myèl sa wi. Lè jan lè myèl mòde w bouch ou anfle ou menm. Gad kòman myèl pèmèt mesye. Myèl la lè pou l mòde ti gason an nan bouch wi. Èske w fè m pa renmen bwè bagay dous sa e byè m renmen bwè. Ou menm ou toujou gon defo pa bwè byè. Konnen m pa ka, m pa ka. Men ou wè se te yon byè ou t ap fè sa pa t ap rive. Vye ji sa m pa renmen bwè vye ji dous sa yo. M pa renmen bwè bagay sa. Bagay la fè m frenk fache wi menn. Gade kòman tout pantalon ti gason an tout sal gade. Myèl sa frekan fin li menm tout vole wi. E bagay si m te konn li m te kale m te kenbe m t ap kraze l wi. M manke anfle bouch ti gason an wi. Ou fè m sezi wi. Mwen menm tou wi ti gason. Eskize mwen pa fòt mwen non. E m pa ta ka kite myèl sa mòde w nan bouch ou. Pa gen pwoblèm. Paske m konnen e bon zanmi m ou ye bagay sa yo. Ah wi paske si bouch ou ta la anfle la mezanmi pou de ak sa m ka kite ankò e maryaj la menm de seve pou bouch ou anfle konsa. Oh kòman madanm mwen ta pral bo m la. Eyy tèt chaje mezanmi m sezi wi. Mèsi anpil Ofaline. Antouka eskize m pitit eskize m tande. Mesi oh m swye pou ou bon zanmi m wi. Toulèka apre maryaj la nan lave pantalon sa men m patap kite w pran nan pyèj sa m patap kite w pran nan pyèj sa zanmi ou genlè sezi. Oh si m sezi mèsi anpil oh mèsi anpil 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 anpil. Mèsi pitit mèsi. Mennaj, kounye a w ap di w pa t gen mennaj lòt bò kote w te ye a? Wi m te genyen, m bay vag avè l pou le moman m poko. Men sa m konnen, valè bèl ti gason ki Brezil. M konnen w ap pa gen mennaj. Wi m te genyen, m bay vag avè l dja, m pou kò m. Men pitit, se te yon reyèl plezi wi. Ebyen ok, mwen ale, m gen pou n pale pase m bezwen. Men men pitit ann ale, m te kwè m te di w n ap tou kontinye pale pitit, n ap fè menm wout la. Ebyen ok, n ap ale pitit. Mesye oo, yon jwèt konsa m pap ka ret pou kò m vre non. Fò m jwenn yon moun kanmenm, fò m gen yon ti mennaj. Antoulèka m ap rete toujou. Bon pou Bondye voye moun pa m nan pou mwen, m pa kwè l ap kite m konsa. M ap swiv toujou. Oh, sa w ap fè la? M kanpe pitit m ap panse, sa k genyen menm? Sa k pase? M anfòm, m anfòm, m anfòm. Sa k pase la? M pap ka pale avè w non pitit, m prese, m gon misyon m pral regle. De ki misyon w ap pale la? Vin pale w. De ki misyon w ap pale la? Non, m pa pale, m pap ka rete, aprè m a di kisa. Oh, fò w di m kisa sa w genyen. Non, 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 konyo. Oh, oh, kòman sa? Sa k pase manzè konsa? De ki misyon sa l ap pale m la? Oh, oh. Sa k ap pase konsa? Ay Bon Sa m pral fè la kounye a? M pral chèche jwenn ti patnè a pou kapab ranpli misyon an pou mwen. Paske mwen menm Faline tonnè kraze m maryaj sa p ap fèt. Paske m pa gen lè devan m ankò la. M pa gen lè devan m nan fò m mache jwenn patnè a pou ka ranpli misyon an mwen. Li mèt mande m 500 dola m ap ba li l. Bon mèt mande m ale 50 mil peso m ap ba li l. E m konnen m bon pou sa, m gen lajan. Kèt! Sa k ap pase konsa menm? Depi maten m poko jwenn okenn moun vin sou mwen pou okenn aksyon patnè. Kèt! Yon peyi menm, yon peyi dwòl menm. E m sou aksyon, man. M sou aksyon, m ka fè aksyon. Sa k ap pase konsa, man? Oh, oh, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Oh, sa k ap fèt la? M anfòm, m anfòm, e ou? M anfòm, wi, m anfòm, m anfòm. E ou menm? Mwen byen, mwen byen. Ou gon bagay pou mwen? Ah non, pa twò, pa twò bagay non, men m pa vin pou m rete. Yon misyon cho! Yon misyon cho? Cho, cho. Ebyen, depi w ap pale misyon cho, se ke gen lajan. Misyon cho. Ou konnen bobo, sa ou konnen m gen lajan. Degaje w, degaje w, degaje w. Yon bagay m ap ba w fè pou mwen, wi. Degaje w, pale non, pale. Mwen gen yon ti dam ki pral marye avèk yon zanmi m, men zanmi sa m te pran yon zanmi ansanm avè l. Kareman, misye pa janm kotize m pou l ansanm avè m. Li annik vin di m Papi prezante m yon zanmi, o o, maryaj dous. Konsa menm, maryaj menm. Maryaj sa p ap ka fèt. A n ap kraze maryaj la. Li p ap ka fèt, li p ap ka fèt. A n ap kraze maryaj la. Ou konn sa w fè pou mwen? Manmzèl konn kanpe yon kote anba. M ap voye w pou al chèche manmzèl kote l pral pale ak ti patnè a. Gade, pase l konn toujou pase nan lè la pou l jwenn ti patnè a, ou menm ou pral kwaze l anvan. Ok, ok. W ap kanpe, kou w wè lè w ap lage kò w atè a. Epi w ap anba. Monchè, m ap fè kòmsi m gen malkadi, monchè. M ap fè kòmsi m gen malkadi. W ap manyen bounda l. Epi sa m ap tou fè foto a. Konbyen kòb sa ap koute? Monchè, w ap ban m 1000 dola. Oh! M bay kòb ameriken an pa bezwen yon peso. M gen 50 000 peso la, w ap fè l mwen. Ah, bagay sa, yon gwo bagay li ye. Kraze yon maryaj, se pa bagay ki piti, non. 50 000 peso, byen cho. Kraze yon relasyon, se pa bagay ki piti, non. Non, men sa menm, fè vit menm, depi maryaj la menm, depi maryaj. Men fò w gen kòb pou fè misyon an, cheri. Si w pa gen kòb, mwen menm, ou konnen mwen menm m p ap fè kou rate. Si w fè kou rate, zafè pa w, zafè pa w. M ap fè, m ap fè foto a. Mwen bay rapid, m ap ba ou. Kraze maryaj sa, monchè. Ah, si w fè kou rate, se koze w. Mwen menm, m prè pou sa, mwen menm. Pou manmzèl ta marye? Non. Ah, men se pou sa, m pa bezwen baton mwen menm, mwen m pa bezwen. Non, sèl foto a m bezwen. Kite baton an la. Foto w bezwen, ah, m pa pral. Ay, pa bat mande m al bat li. M ka bat, m ka touye, m ka kraze pou ou. Non, pa bat. Men kòb la. Mwen pral mete w dousman. Lage kò w atè pou w malkadi, pou ka m ka fè foto m. Tonnè kraze m maryaj sa pa fèt. Se jis foto a sèlman w bezwen. Wi, jis foto a. Sèlman idantifye m ba w tout reyaksyon yo. Tout bagay nòmal. M p ap remèt lajan nou, pa gen remèt lajan nou, paske nou pa nan Non, non, depi m fè sa, li fè foto a 50 000 peso nan mouda w. 50 000? 50 000 peso. Ou wè? Oh! A gen kòb wi, a gen kòb. A gen afè la wi. Cheri, misyon akonpli. Ann ale. Ann ale, m pral moutre w. Ann ale. Misyon akonpli. Ah, manzè wi, mache la. Mache la. Epi ou menm ou prale. Ou prale epi ou wè jan m ba w tout misyon an wi. W ap pran bwason lè sa kraze. Gade, w ap pran tonbe epi gade, w ap manyen bounda l. Manyen bounda l. Ok, lajan m nan men w. Ou menm tou fò mete w aktif. Lajan m nan men w. M ap ba w bon travay, m ap ba w bon travay. M ap ba w bon travay. Mete w aktif tou ou menm pou lè m ba w travay la, paske mwen menm m pa konn rate travay, si w rate sa e nan ou menm. Non, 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 m ap byen pran. Depi m fè aksyon, kòb mwen pou mwen. Wi, m ap byen fè l, m ap byen pran. Ebyen ok, ya ou konnen. Wi, m ap byen pran. Ou mèt ale, m ap kache la. Ale, manyen bounda l wi, pase e pa pou mwen lajan ka bay, fò kraze maryaj sa. Èske si manzè nan liy nan vre? Ou wè manzè? Wi, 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 m wè. M ap tann yo kole, m ap tann yo kole, m ka fè foto a, tonnè kraze maryaj sa p ap fèt. M ap tann yo kole m fè foto a. Ah misye poko leve kanpe toujou non. Kanpe di kaka tout manyen bounda l. Gade. M ap fout tounen la wi, paske sa m te bezwen pran. Kyèt manman nou kaka. Maryaj sa p ap fout fèt non. Mèd. Pa gen anyen, pa gen anyen. Ou soti sou tonbe, men sa gen. Ou bon, ou sou bèz la? Non, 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 bon, bon, bon. Ou bon? Misye fè kè m sote wi. Hey! Vin, vin, m pran nan zonbi nan Jezi nan lakay mwen. Hey, kwen. Ti dam nan ban m fè yon misyon pou li. Bon, m ba l misyon an. M konnen sa pa fèt. Kraze relasyon yon moun, sa pa fèt. Oh, sa k ap fèt la baz? Mèsi! Anfòm, E sa m konnen, Ou kontan de misyon an? Ou kontan de misyon an? M kontan, m kontan. Byen pase. Monchè, bon, bon misyon an la. Sa m konnen, paske m konnen ou p ap ban m misyon rate. Non, m te di w sa, m te di w sa, kou pou rate se pou ou l te ye. Ban m wè, ban m wè, ban m wè ti jòf lan. Byen pran l cheri, wè. Men, byen pran gade yo damou. Byen pran. Oh, gade, ay, sa di sa mwen menm sa? Ahan, sa pa gen manti nan sa cheri. Ah non, m te byen. Monchè, m te byen high tou, m te byen met nan tèt mwen, ou konnen m pa ka wè bagay yo byen, ou konnen. Wè, sa se yon konba m ap bat. E pa sèl misyon m gen pou ou non. Enben, enben, ok, baz, enben, ok, pa gen danje menn. Regle bagay yo, regle bagay yo. La pa gen maryaj ankò non, la se rès yo nan men w. Ah wi. Enben, ok, sè m. Ok, ok. Se. Shit! Jodi a m gen randevou avèk Polo. Bon, m pral fè kòmsi mwen m ansanm avè l. Paske e dèyè byen yo m ye. Se dev mwen menm. Ok, m pral jwenn li la. Oh, ok, ban m ale. Ok, m resi laptop la. Ok. Hey. Hey. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, genlè ou kanpe la. Ah, gade m dat m ap tann ou la. Depi yè 3 zè m ap tann ou la. Yo konnen nou prèske 5 è. Oh, vrèman? Non, men ou konnen m te soti kote zanmi m nan lòt bò a, e sa fè m pran plis reta sa, men eskize m. Ah wè non. M byen kontan ou vini jodi a paske m te gen randevou. Se yon bon rezilta jodi a. M byen kontan paske m pa t ka dòmi menm. M ap panse avè w. Ou konprann? Vrèman? Yeah, m ap panse avè w paske m bezwen pou ban m yon bèl, yon bon repons. Ebyen ok, bon m pa gen pwoblèm. Bon, ou di m ok ou pa gen madanm, ou pa gen mennaj, ou pa gen pitit tou. Yeah. Donk mwen menm tou m pa gen mennaj, ni m pa gen pitit. M ap viv mwen sèl mwen. M ap fè yon sèl, m pa gen pwoblèm. Ah, pa gen pwoblèm cheri. E la, e kounye a la nou pral konstwi yon fwaye. Wi. Ou konprann? Wè, m gen tè sa la, tè sa e kay m pral fè ladann nan. Ok, sa e pou ou. Ya, e pou mwen li ye, m pral mete, m pral fè kay ladann nan, m bezwen. Paske w ansanm avè m la, m byen kontan, w ap ede mwen sa k ap fèt la. Wi, wi, m ap ede w, m ap ede w cheri, m pa gen pwoblèm avè w. Ah, ok cheri. Byen ok, dakò cheri, mwen pral tou fè sa n ale. Ah, men ok. Dakò. Oh, ti baz, ti baz. Ah, konnen m la. Depi avan yè m pa janm wè w. M nan pitit, m nan pitit, m pot misyon pou m pote pou ou. Ou twò zanmi m pa ka kite bagay sa pou w. Ou wè kòman w pral marye a?